Bonjou, bonswa, se zanmi nou Yvonne. Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se yon resèt natirèl pou moun ki genyen vizaj ki gra, pou moun ki genyen pwen nwa nan vizaj yo. Li ap vrèman bon, se yon bon resèt natirèl, ok? Pou moun ki gen pwoblèm vizaj ki gra, m pote solisyon pou nou. Pou moun ki genyen pwen nwa ki nan vizaj yo, mwen pote solisyon an pou nou, se yon vrèman bon resèt, ok? M ap pwofite di yon gran mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl la e m ap di byenveni a moun ki poko abòne. Pa bliye, peze ti klòch la, abòne, pataje, like. Peze ti klòch la pou lè m lage yon videyo pou YouTube ka voye notifikasyon an pou nou. Ok, se zanmi nou, nou pral pase a resèt la. Kisa n ap bezwen? N ap bezwen yon grenn ze. N ap bezwen sitwon. N ap bezwen papye twalèt. Ok? Nou pral kòmanse ansanm avèk. Ok, kounye a se la nou koupe ze a. M fin koupe ze a. M fin koupe ze a. Kounye a m ap pran blan ze a. Ok, sa se ze a m fin koupe, m ap pran blan ze a. Ok, m fin pran blan ze a. Kounye a sa se sitwon an, m fin koupe sitwon an. Kounye a m ap pran dlo sitwon an, mete nan bay ze a. M pile sitwon an, wè, anpil, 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 anpil. Pa neglije fè l. Lè n ap mete l, bat pou li pa touche nan cheve nou ansanm avèk sousi nou, lè n ap mete papye a, pou li pa kole. Ok. Lè n ap fè l, pa mete si, pa mache nan solèy la avè l akoz de sitwon an, l p ap bon. Ok. Kounye a nou pral mete, lè n ap mete l bat pou l pa pran nan sousi a avèk cheve. Pa bliye peze ti klòch la pou lè m lage videyo a pou nou ka jwenn notifikasyon ba nou abòne. Ok, m ap kite li seche. Ok, m ap kite li seche, m ap vini toutalè. Ok, m ap kite li seche, talè m ap vini pou nou. Ok, kounye a la sa se li menm ki gentan sèch. M kite l fè yon ti tan, kèlke minit, li sèch. Kounye a m ap retire l. Ok, men lè n ap fè l, men lè n ap fè l, piga nou, lè n fin mete sitwon a, ze a pa mache nan solèy cho avè l. Sitwon an pa bon pou solèy cho. Kounye a m ap retire l. Retire l apre sa, nou lave li ansanm avèk dlo, nou lave avèk savon nou konn abitye lave vizaj nou an, nou lave figi nou. Epi nou pase, si se losyon nou konn pase nan figi nou oubyen krèm, nou pase li nan vizaj nou, ok? Se la mwen mete fen avèk videyo a, pa bliye, peze ti klòch la, abòne, pou lè m lage yon videyo pou YouTube ka voye notifikasyon an pou nou. Se zanmi nou Yvonne, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo. Se zanmi nou Yvonne, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!